Moun sa n ap gade la, se pa mouri l mouri non, men se zouti l ap pran. Bonjou, bonswa tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi an nou kontan pou nou retounen frape sou chanèl la ankò pou nou kapab ba w bèl plezi. Malgre nou konnen bagay yo anmè, yo pike, men nou oblije ap aksepte l konsa. E pa bliye mwen te pwomèt nou, mwen gen 10 videyo ki deja rive jwenn mwen. Kidonk, e alò, videyo sa yo gentan pase nan Gran Santral. Ok. Se sa k fè m te oblije kenbe yo. M potko vle lage yo. Ebyen, n ap gade nou wè ti dam sa la. E bagay yo anpil. Ebyen, jan nou wè l ye la, anpil moun ka panse se mouri l mouri oubyen dòmi l ap dòmi konsa. Non. Se anba zouti l ye. E 10 videyo nou genyen yo, gen ladan yo, se zouti medam yo ap pran. Men gen ladan yo tou, se jòf yo t ap bay mari yo, ta sanble mari yo genlè a long distans. E tout videyo sa yo vin jwenn mwen. Men, m pa t deside lage yo non, men kòm mwen konnen depi videyo a pase nan Gran Santral, e se pa mwen menm ki premye jwenn li. E sa ka rive, m ka nenpòt 50yèm moun ki jwenn videyo sa. Men kòm moun sa yo menm, se yon moun ki yon ti jan popilè, ebyen, yo oblije voye videyo sa yo ban mwen, mwen menm pou m pote l pou ou. Paske souvan, medam sa yo, yo trè zizi. Yo trè zizi, kote ou wè yo ye la. Men m p ap ba nou manti, nan 10 videyo an, e nou deja pati a youn. Nou deja pati avèk youn nan videyo yo. E demwazèl sa nou wè la, m kwè anpil moun rekonèt li. Manzè trè, alò, trè popilè tou. Sou non Naomi. Alò, m pa konn si se vrèman non an ki se Naomi, men m konnen manzè popilè sou non Naomi. Souvan yo pa gen yon sèl non. Men, mwen m sezi pou yon jèn demwazèl konsa k ap pran kalite gwosè biren sa a. Se pa ti biren non. Bagay tèt chaje. Mesye, medam, mwen toujou ap konseye nou. Alò se yon bèl bagay. Lè w wè moun nan ap pran, l ap pran zouti, l ap pran biren, epi l glabal pou l wè kòman cho a te ye. Men, bagay sa a li vrèman, vrèman se yon pwoblèm. Souvan menm telefòn sa a, ou konn filme plezi w ap pran an a nèg ou a. Oubyen lè w fin filme l ou voye l bay nèg ou a. Ebyen 2 telefòn sa yo, yo parèt vrèman frajil. Videyo sa parèt vrèman frajil ladan yo. Youn nan telefòn sa konn pèdi. Yon moun jwenn li, l al anndan galeri an, li jwenn lòbèy yo, epi l pibliye l. Pafwa nou konn di e nèg la ki pibliye l, e manti. Pafwa se telefòn nan t pèdi, epi yon moun jwenn li, epi l pibliye l. Gen defwa tou, se nèg la t konn fè l pa bous, e sitou lè fi a mande nèg la kite, nèg la di l l ap fè moun nan bous. Men l pa bon mesye, li pa bon, pa fè sa. Bon mwen menm m di aba pou bagay sa. Si nou te pran kont tan nou pran plezi nou, pou nou fè yon bagay, men si fi a deside kite avè nou, nou pa sipoze avili l pibliye videyo sa. Epi nou tou pibliye tèt nou tou. Sa pa fè sans. Sa e vye nèg mòn, nèg ki pa al lekòl, nèg ki mal edike. E videyo a la, mezanmi. Videyo a la. E E lòt sa nou gen pou n di nou ankò, pa neglije abòne avèk chanèl la, like videyo a. E si nou ta bezwen wè travay sa, paske nou konnen souvan YouTube pa vle jan de videyo sa yo. Depi w voye l, depi lè w ap desann li, YouTube ap tou siprime l. Si nou ta vle wè videyo sa, nou gen yon semèn devan nou la. Pa menm semèn non, mwen 6 jou. Paske di videyo sa, kote nou sere l la, li p ap ka fè, li p ap ka fè 7 jou sou telefòn nou. E nou gen 6 jou pou nou voye videyo sa ba ou. Pou wè demwazèl sa, jan w wè l ap griyen dan l lan, pou wè se pa pou jwèt l ap griyen dan l lan, bagay yo anpil nan men l. E pou nou kapab jwenn nimewo pou m voye l ba nou an, nou prale sou TikTok. Ok. Lè nou rive sou TikTok, pa neglije abòne, paske nou konnen tout paj sa yo paj pou nou fè zen, pou nou fè tripotay. E nou prale sou TikTok, n ap klike Dayou Velody. DAYOI VELODI. N ap klike Dayou Velody. N ap jwenn paj TikTok sa. Sa se nouvo paj TikTok nou. E n ap abòne avèk nou, avèk paj TikTok la. Epi n ap tou klike. Yon fwa ke nou fin peze ti sin plis lan, epi n ap tou klike sou foto an, foto pwofil TikTok mwen an, l ap tou voye w sou paj mwen, w ap tou jwenn nimewo m nan anba foto pwofil mwen an. Ok? N ap tou jwenn nimewo m nan anba foto pwofil mwen an. Kidonk, w ap ekri m, mwen menm menm m ap kapab voye videyo a ba ou. Ok? Sa vle di se sou paj TikTok la ou prale, ou pral pran nimewo a. Lè sa m ap kapab voye videyo a ba ou. E si lefo se ta demwazèl sa ki ta gentan jwenn nimewo a, ebyen, si nou kite li gentan jwenn nimewo a, li gentan ekri m, li mande m pou m antre videyo a pou li. E m rete kwè sa ka rive nou pa gentan jwenn videyo a. Paske tout videyo m pral lage yo, depi mèt videyo a gentan ekri m, li di m antre videyo a pou li, m ap antre l, m p ap lage l. Èske nou la? Men nou gen top 10 videyo sa gentan vin jwenn mwen. E m panse distans pou m lage 10 videyo sa yo, m kwè m ka gentan gen plis. Moman sa yo, ranje kò nou. Tout moun ki gen timoun ki konn al gade, ki konn al sou telefòn yo, mete kle sou galri telefòn nou, paske semèn sa yo, semèn k ap vini yo, ebyen, ou pral gen bagay sou galri w. Bagay yo anpil. E m p ap regrèt voye ba nou, paske si yo voye ban mwen, fò m ka voye yo ba ou. Epi, pou nou ka pran egzanp, gen de bagay pou nou pa fè l. Ok? E pa neglije abòne, like videyo a, pataje l, ale sou TikTok, klike Dayou Velody, epi n ap jwenn nimewo telefòn mwen, n ap ekri m, mwen menm pou m voye l ba nou. E fòk nou kòmante, mezanmi, e pou m kapab voye videyo a ba ou. Pa annik tande yo di w pou ale pran nimewo m sou TikTok, san ou pa kòmante anba videyo sa, epi ou panse m pral voye videyo a ba ou. Non, ba yo pa pliye. Paske lè w pral gad videyo sa, e menm ke w pa t janm kanpe fanm, w ap resi kanpe fanm. Menm si ou pa t janm kanpe gason, w ap resi kanpe gason. Mèsi. E zen an kòmanse. Ranje kò nou, nou pral gen bagay nan men nou. Men pa bliye, videyo sa gentan pase nan Gran Santral. Mèsi. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo.